bagay ki retni atansyon m jounen jodi an pandan m fè yon ti kout pye nan kote nan Miami ki rele Ti Ayiti a. Sa enève m, nou wè jodi an m pa vrèman di ni bonjou ni bonsoir, ni gen souri sou lèv. Pou yon grenn rezon, paske sa fè m mal anpil. Ou ka imajine w nan tout kote m pase, m pa janm wè yon drapo ameriken sou yon poubèl. Mwen pa janm wè yon drapo dominiken sou yon poubèl. Imaginez-vous bien, kounya la mwen vin la pou nou wè gade. Nou tèlman kochon, nou tèlman salòp, pou yo moutre nou peyi nou se poubèl, peyi nou se fatra. Nenpòt kote nou pase se kalmason nou ye, nou kite tras nou, yo oblije pran yon drapo e yo mete kote nou soti wi, 1804, 1804, epi yo di nou pou nou gade Miami pwòp, pou nou gade Miami beautiful. Nou se salòp, nou se kochon, epi yo mete pour le pays, pour la patrie. Kijan nou santi nou jodi an? Nou son nasyon? Epi depi yon moun pale de Ayiti nou nève, bann san konsyans, bann san moral. M pa konn kot moral nou ye. Tout kote nou pase nou se kalmason. Mwen menm sa enève m, paske yo pa ka pran drapo m nan pou vin mete sou yon poubèl. Epi tout grimas swadizan ayisyen nan zòn nan ki ap evolye, yo gen gwo biznis, gwo sesi, pa gen youn ki revòlte pou sa. Bann kochon.